Gen kèk atis ki pa jis fè mizik, yo kreye mouvman, yo rakonte istwa ki make nanm yon jenerasyon tout antye. Byenvini tout moun, ann antre nan mond atis sa jodi a. Kendrick Lamar Duck Worth te fèt 17 jen 1987 nan Compton, Kalifòni, Etazini. Kendrick te grandi nan Compton, yon vil ki gen yon istwa long ak gang, vyolans, ak mizik hip hop. Malgre anviwònman difisil sa a, paran li te fè tout sa yo kapab pou pwoteje li kont enfliyans negatif yo. Yo te rele l Kendrick nan onè chantè Temptation, Eddie Kendricks. Kendrick te ale nan Centennial High School nan Compton, menm lekòl kote atis renome tankou Doktè Dre te pase. Pandan li te nan lekòl sa a, li te montre yon gwo enterè pou ekri ak eksprime tèt li atravè powèm ak rap. Nan laj 8 an, Kendrick te temwen yon tounaj videyo California Love pa Doktè Dre ak Tupac nan Compton, yon moman ki te dekri kòm youn nan pi gwo enspirasyon pou li. Papa li, Kenny Duckworth, Kenny Duckworth se yon ansyen manm ki baze nan Chicago. Paran Kendrick te deplase nan Compton nan ane 1980 yo pou chape lavi gang ak vyolans nan Chicago epi chèche pi bon opòtinite. Malgre sa, yo te toujou fè fas ak yon anviwònman ki gen gwo enpak sou lavi Kendrick. Papa li te travay nan restoran KFC pandan peryòd Kendrick ap grandi, epi li te jwe yon wòl enpòtan nan sipòte fanmi li malgre difikilte ekonomik yo. Manman li, Paula Oliver, Manman Kendrick, Paula, te yon poto mitan nan lavi li. Li te travay di pou sipòte fanmi an pandan yo t ap viv nan yon kondisyon ki trè difisil. Paula te toujou ankouraje Kendrick pou li konsantre sou edikasyon li e pou li evite vin yon pati nan vyolans kominote a. Li te vle asire ke li gen yon vi diferan pase sa. Nan kèk entèvyou ak nan mizik li yo, Kendrick refere a manman li e ak papa li se sous motivasyon li. Nan 2004, lè Kendrick te gen sèlman 16 an, li te lage premye mixtape li ki rele Youngest Head Nigga in Charge. Epòk sa, li te rele K-Dot. Sa te atire atansyon lebèl sa, Top Dawg Entertainment, TDE, e ki te arive siyen li. Men kèk nan pwojè li yo. Training Day. Ak mixtape sa, Kendrick te montre kapasite li kòm yon powèt ak yon rapè ki gen anpil potansyèl. Li te vin chanje non l ki te K-Dot pou Kendrick Lamar pou pi byen reflete orijin li ak mesaj li. Li lage Overly Dedicated an 2010, ki te fè l remake nan sèn rap endepandan. Mizik tankou Ignorance is Bliss montre kapasite li pou melanje powèm ak reyalite sosyal. Albòm Seksyon 80 an 2011 se te premye pwojè li sou platfòm dijital yo. Li te adrese tèm tankou dwòg, ras, ak eksperyans jenerasyon milenè. To Pimp a Butterfly. Albòm sa te yon kokenn revolisyon. Kendrick melanje djaz, funk ak rap pou kreye yon travay ki adrese ras, opresyon ak idantite nwa nan Amerik la. Mizik tankou Alright te vin yon im nan mouvman Black Lives Matter. Mizik Kendrick trete pwoblèm tankou rasis, inegalite sosyal, lavi kominote nwa yo ak lavi pèsonèl li. Atis la jwenn enspirasyon nan Tupac, Jay-Z, Eminem ak Nas. Kendrick konbine yon flow vèsatil, yon powetik pwofon ak kapasite pou kreye istwa kaptivan. Mizik li se yon melanj ant pèsonèl ak sosyal. Atis la fiyanse ak Whitney Alford, yon zanmi depi lekòl segondè, epi yo gen de timoun ansanm. Kendrick se yon kretyen e sa reflete nan anpil mizik li yo. Li te envesti nan kominote Compton atravè edikasyon ak pwojè devlopman. Atis la gen 17 Grammy Awards plis pase 30 nominasyon. Li te resevwa prim Pulitzer pou albòm Damn an 2017. Time Magazine konsidere l kòm youn nan 100 moun ki gen plis enfliyans nan mond lan. Kendrick Lamar gen kèk bif remakab nan karyè li, men li souvan adrese konfli yo ak yon apwòch ki plis konsantre sou atistik olye ke vyolans oswa dram pwovokatè. Men kèk nan bif ki pi enpòtan yo. Drake. Konpetisyon yo te kòmanse prèske endirèk. Bif la te kòmanse konsa, aprè Kendrick lage yon verse nan mizik Control an 2013, kote li te site non Drake ak lòt rapè tankou J. Cole, Big Sean, ak Mac Miller, Kendrick te deklare li se wa New York e li te rele tèt li li pi fò pase yo tout. Pou repons, Drake pa t reponn dirèkteman nan yon mizik, men li te fè plizyè deklarasyon pandan entèvyou kote li te diminye enpak vès Kendrick la. Li te deklare li pa t wè Kendrick kòm yon menas. Bif la pa kanpe, m ap prepare yon videyo sou koze bif sa pou nou. Big Sean. Kendrick Lamar te fè yon vès rap ki gen gwo enpak sou chante Control, ki se chante Big Sean nan. Men, mizik la pa t rive sou albòm Big Sean. Nan vès sa, Kendrick deklare li gen entansyon touye tout lòt rapè yo. Nan yon sans figire. Big Sean tou, li pa t janm reponn dirèkteman. Men plizyè fanatik ak ekspè nan mizik kwè ke nan kèk chante li yo tankou No More Interview gen sou sanblans ak yon repons a Kendrick. Bif la rete pasif, ak plizyè fanatik ki diskite sou ki jan de repons Big Sean te eseye fè yo. Lupe Fiasco. Lupe te eksprime fristrasyon l lè fanatik yo te kòmanse di Kendrick te pi bon powèt nan rap. Lupe te kontinye kritike Kendrick pandan plizyè entèvyou oubyen okazyon, di ke fanatik yo egzajere ak enpak li. Kendrick pa janm angaje piblikman nan bif sa yo. Li te konsantre sou karyè li san li pa fè okenn deklarasyon dirèk kont Lupe. Selon plizyè rapò finansye, Kendrick Lamar gen yon fòtin ki estime ant 75 milyon ak 90 milyon dola ameriken nan fen ane 2024 la. Li konstwi richès li atravè yon konbinezon de mizik, kontra ak envestisman estratejik. Tande! Prestasyon Kendrick Lamar sou sèn se yon bagay enkwayab. Ann nou gade sa. I'ma do myself. Why you pulling like a bitch, ain't you? Tryna strike a chord, and it's probably. Se sa k fè m di w, Kendrick Lamar se pa sèlman yon rapè, li se yon vwa, yon revolisyonè, yon powèt ki sèvi ak mo l pou enspire tout fanatik li yo. Pa bliye pase sou sit JBeauty a pou w retire pwodui pou cheve w la. Mwen fè anpil bèl videyo sou chanèl sa. Antre, gade, epi kòmante, di m ki atis w ap tann mwen pale de li. Pa bliye follow mwen sou Instagram. Mwen kite link lan nan bio ak nan premye kòmantè videyo sa. Si w te renmen videyo a, abòne ak chanèl la. Like videyo a, pataje l ak yon lòt zanmi. Konsa, fanmi an ap grandi pi plis. Orevwa, n a wè ankò nan yon lòt pi bèl videyo. Kèch! Kèch! Abone ak chèn Dominique PM. Nou pote enfo sou atis.